Jèn gason sa a w ap gade a, l rele Talmon. Li se yon andikape k ap viv nan komin Lyankou. Men pou li, tout moun se yon plezi. Men se yon anbyans ke l toujou mete nan kominote kote l ap viv la. Se yon moun ki pa gen timidite e ki toujou prè pou fè tout travay. Malgre l se yon andikap, men l toujou kreye tout mwayen pou l egzekite tout sa l ap fè. Li mache sou de jenou l, li kreye tout aktivite l. Li pa yon moun ki pè piblik malgre fawouch. Li kòmanse edikasyon, rive pran lekòl li oserye malgre tout kritik. Ou konnen kòman sa ye ann Ayiti lè w moun andikap, sitou lè w pa gen de pye w. Talmon nan mikwo-twotwa. Ankò yon fwa, bonswa sou platfòm pa nou an, se yon plezi. An jodi an, jan n t ap pale a, nou gen yon pèsonaj. Kòm dabitid, jan nou ye, nou toujou kreye de kontni avèk de moun ki konn nan sitiyasyon oubyen ki bezwen oubyen ke n fè imaj piblik lan parèt avèk yo. Jodi an, nou gen yon andikap, e se yon andikap m ka di w ki ekstraòdinè, se yon andikap ke petèt lè n ap gade mouvman l, nou p ap kapab twouve pou n di sa a se yon andikap. O nivo efò l, o nivo fason l move, tout afè l, m kapab di w se yon moun Bondye fè, li te gentan konnen sitiyasyon an, e li t ap kapab. Jodi a nou gen avè nou sou plato nou, se Talmon. Li menm ki pral eseye pale nou enpe de li, pale nou kòman l fè viv, kòman sitiyasyon an li menm, èske l pa jwenn de difikilte bò kote pa l. Deja n ap gade jan l ye a, li se yon moun ki pa fini kòrèk o nivo pye yo, men ki fè tout aktivite l. Talmon, kòman w ye? M anfòm, mèsi. Sa k pase menm? Pale nou enpe de ou, de Talmon. Li se jan w wè l la, Talmon se yon moun ki trè alèz anpil. E jan w wè m la, m se yon moun ki fè tout bagay mwen pou kò m. Wè, nou gade, jan n ap gade aktivite, nou wè ke w fè, ou mache nòmalman, ou fè tout mouvman. Talmon, èske w pa santi w jennen pa rapò de moun, kòmsi moun k ap kriye gade w, paske m wè w pa pè piblik, m wè w nan lari, kòman w santi w? Kòman w santi w? Èske se lè pandan w vin gran, ou vin dekouvri sa pa yon defo, oubyen se ofiramezi ou vin ap aksepte w nan mond sa a? Yes. Gade depi lè m leve m jwenn mwen konsa, e konsa m ap mennen. E kon depi nan vant manman m, m di m fèt konsa, epi jis m te kòmanse pa t alèz nan tan m te piti, men apre, vin konfonn bagay yo kijan li ye, jis se konsa Bondye voye m. Epi, Ou aksepte l? M aksepte l konsa, epi m wè m alèz, m fè tout sa ke m pa ka di tout sa yon moun a de pye te ka fè, men majorite tout sa yon moun de pye te ka fè, m fè pi fò ladan l. Sou ti bay tèt mwen èd tankou fè yon bagay ki ka ede m, m fè l. Tankou si m bezwen yon bagay, m ka al chache l. Kèlkeswa sa m bezwen, m ka fè l pou tèt mwen. Ou ka move avè tèt ou. Talmon an fèt, se vrèman non ou? Wi, se vrèman non m. Jis, m pratike afè DJ, m mete. Ou DJ? Yeah. Mezanmi, Talmon DJ. Ann pran yon ti poz pou n tounen a ribrik sa a. Talmon, kòman sa ye? Sa k fè w renmen DJ menm? Non, depi lè m piti, m se yon moun ki renmen mizik anpil. E mwen renmen lè mizik. E m ka di ke lè m te kay paran m, m te toujou ap gate dèyè. Tout radyo yo achte, m toujou gate, m toujou bezwen tande mizik bagay sa. Kounye a vin mete yon vibe nan mwen menm, m toujou renmen mizik ki fè parapò m vin renmen bagay DJ a epi m vin wè lè m ap gad sou entènèt kijan yo move li epi m vin renmen jan l ye a epi. Ou chwazi di tèt ou, fò m DJ. Men sa rive Talmon jwenn posiblite pou l pèfòme nan yon pwogram, oubyen Talmon pèfòme lakay li, li jwenn de espektak piblik? M pèfòme lakay mwen jis avèk, m te konn patisipe nan bagay vèy e avèk gradyasyon timoun bagay sa yo apèn 3 fwa. Apre sa nan lè m ta pral pèfòme pou afè pwogram se desanm 2021 an, lòt nèg yo te antre sou mwen, yo te pran machin mwen bagay sa yo. Pran tout aparèy yo. Men ou ta toujou renmen DJ oubyen sa rete yon mit nan tèt ou, rèv pa w se ta w ap pèfòme tankou jan dot gwo DJ entènasyonal? Wi, m ta toujou bezwen sa men. Pa gen aparèy? Pa gen aparèy epi tou aparèy m ta sipoze genyen yo bon. Pa gen mwayen. Pa gen mwayen pou m genyen yo. Jis m oblije poze, m pa fè foli, m konnen sa w gen pou fè foli dèyè, malgre ke m renmen l, poze, n ap tann. N ap tann aparèy yo. Men an sòt, DJ toujou nan ou menm. Toujou nan mwen. Mwen menm, youn nan bagay ki plis flou, se wè w k ap pèfòme. M gen lenpresyon piblik la pa t ap menm bezwen tande remix la, yo t ap sèlman pran plezi nan gade w k ap jwe. But m panse sa an tèm de marketing, li pa t ap yon pwoblèm mwen menm si m ta gen tout posiblite pou m envesti l nan ou. Paske ou deja gen yon aparans piblik ki kapab enterese moun al gade. An sòt, nan lavi chak grenn moun kapab konsevwa yon andikap ke l gen kòm yon defo, e m ap di w sitou an Ayiti apati de 12 janvye 2010, Ayiti gen anpil andikap. Men ou menm se pa 12 janvye ke w viktim, ou ne konsa? M konsa, m konsa, non, m fè m sou tè Ayiti. Kòman sa te ye pou ou nan lè w te jèn, pa rapò lekòl? Jiskaprezan, m M alèz, m fè tout sa m gen pou m fè, epi tou, m pa gen pwoblèm, moun gen pwoblèm avèk sa m jan m ye a, sa se ou menm, paske se Bondye ki mete m konsa. Men ou menm, ou pa gen pwoblèm a sa? Lontan m te ka wont pou m mache konnya, m pa di ke m toujou fè ti mare, men pa mare pou pye a, donk m mare pou tèt. Pa rapò de nivo tè bagay sa, ou pa vle met pye sou tè menm. Talmon, yon jèn gason ki plen souri lavi sou lèv li, men malerezman ki son andikape. Men sa pa anpeche li move, li fè tout aktivite l, e son t on plezi pou l te nan mikwo twotwa avèk Saint Eloi Kendy. Jan w ap gade l la, rèv li se pou l ta DJ, men malerezman l pa gen materyèl. Pou tout moun, Talmon kapab on andikape, men pou Talmon l son potorik gason. E poutèt sa, jodi an, l te aksepte bay nou entèvyou sa a nan mikwo twotwa. Se yon fason pou l te ka eksprime l, pou l te moutre valè andikap ki gen nan sosyete a. Pou l te moutre enpòtans li antanke andikap ki kapab fè tout bagay pou yon popilasyon. Ann al swiv pakou li, konvèsasyon l avèk Saint Eloi Kendy. Bagay sa yo, se jis yo pa fin devlope konsa, m alèz konsa avè l. Ok. Talmon, e jan n ap gade a, ou mou sa yo nòmalman? Wi, tout sa yo nòmal. Yo retire nòmal. Ou sèlman mache, ou sèlman mache sou sa yo? Sou jenou m. Sou jenou an. E pèz lan, se sa ki pote sipò a. Ya. Men èske pa janm gen yon, kòmsi o nivo lopital pou ale pou di gen yon operasyon ki ka fèt, gen yon bagay ke yo kapab fè kòmsi mete yon fo ki pou alonje l? Fo, m pa nan fo. Ou chwazi rete konsa? Konsa, m vin konsa m prale konsa. Depi lè m te piti yo te gen yon moun ki te fè kòb li pou l te mennen m lopital pou l te tire pye a, m pa t dakò. Ou santi w konsa w ap plis alèz? Epi m plis alèz konsa tou, m pa met pyès fo ki pral fè m deranje m, bagay sa w ap deranje m. Epi sa m fè, m mèt te gen fo pye a m pap ka fè l. Men pou jan w santi w alèz la. Se pa sa m pa fè. Pa w, m ka di yo ban m yon lòt ti bagay machin pou mwen fonksyone isi nan zòn mwen. Avèk li menm tou depi m genyen m ka pati al lwen, m ka pote kenenpòt sa m ki lou ke m bezwen. Kèlkeswa sa l ye. Sa vle di ou ka pote nenpòt chay ki nan mezi pwa w, ou w ap fè l, w ap fè l long distans avè l. M alèz, m travay nòmal, jis m vin aprann. E depanaj la tou nòmal li plis. M kenbe depanaj la la pou le moman paske m konn mache epi sa. Egzakteman. Aktyèlman la, ou plis fonksyone sou depanaj. Ya. Talon, si t ap toutfwa ta gon moun de volontè, bon, ou pa fè sa pou mande pèsòn, men konsa kapab gon moun ki gade w o nivo entènèt lan, e li ta dwe fè yon jès. Èske Talmon gen telefòn espesyalman moun ka kominike avè l, tou sa? Wi, m gen telefòn. Telefòn pèsonèl mwen gen. Pa gen pwoblèm. N ap kite nan ribrik la kote w ka lèse nimewo. Daprè mwen menm Talmon, chak moun ki s on andikap ann Ayiti, espesyalman li s on yon pwoblèm, èske sa li menm, kòm jan w sot di l deja, li pa deranje w, ki konsèy w ap pote bay chak grenn moun ki s on andikap, menm ke se pa nan 12 janvye, menm ke se ta nesans jan w ye a, oubyen se pa yon aksidan kèlkonk, Kisa w ap pote pou yo? Paske m ap gade w la antanke yon andikape, ke pa gen anyen ke w pa fè, ou pa gen pwoblèm timidite, but ou menm ke w konnen konsa, m pa bezwen di w pou yon moun li menm ki te fèt a tout pye l nòmalman, e ki ta vin rive nan yon sitiyasyon parèy. Kisa w ka pote pou tout andikap? Bon, mwen, pa fòseman, m pa ka di tout moun pa menm. Mwen menm, m fyè de jan m ye a, epi tou m alèz, epi m kwè nan tèt mwen. Li dwa konsa jodi a, men otomatikman m pa konn kisa m ka ye, paske konsa tou, li dwa m konsa tou, m pa konn kisa m te ka ye tou nan sosyete a, kisa m te ka fè tou ki fè Bondye voye m nan nivo sa. Paske m se yon moun ki kwè sa anpil. Si yon moun chwazi bay tèt li pwoblèm pou jan li ye, m pa ka fòse di li pa bay tèt li pwoblèm, paske otomatikman gen pafwa tou m konn panse de sa, gen pafwa m konn bezwen fè yon bagay pou pi rapid, ou konnen, toutotan ou gen plis kapasite, pi rapid. M konn bay tèt mwen pwoblèm gen pafwa, men otomatikman, si se Bondye ki mete m nan nivo sa, se li ki pou gade m, se li ki pou ban m tout fòs, kouraj, e pou m ret nan nivo sa. Epi si toutfwa li vle avanse m plis devan, li menm ki konn ki jan l ap fè l, paske m pa konnen. Ou pa konnen. Sa se chak sa k rive w, se volonte de Dye daprè ou menm. Otomatikman, depi m piti m te konsa, m panse ke si m te gen yon bagay ki t ap deranje m plis depi m piti, li t ap gentan deranje m. Otomatikman, e nivo a k ap plis avanse, e moute nèg ap plis moute, epi gen bagay nèg pa t ka fè, nèg plis ka fè, epi gen bagay nèg pa t genyen, nèg ka genyen yo kounye a, konsa konsa. Ok. Ou pa konn demen kijan sa ka ye. Se sa fè m di, si yon moun nan nivo sa, w ap bay tèt ou pwoblèm. Si w pa kwè nan tèt ou, depi w kwè nan tèt ou, m panse ke. W ap fè tout bagay yo ka reyalize. Yeah. Ok, Talmon, m panse n ap mete fen nan entèvyou an. N ap di w mèsi egzakteman paske ou te aksepte resevwa nou sou plato a. M panse espesyalman pou mwen menm, Se yon plezi pou m wè w antanke yon andikap, antanke yon moun k ap mouv, k ap fè tout aktivite l, bon, antanke yon jèn tou ki trè kouraje. Pou mwen menm, sa a se felisite. Ok, m panse se yon plezi pou mwen avè m. But m panse n ap fè swivi yo si yon moun ta bezwen Talmon pou akseswa. Espesyalman DJ, mwen m ta renmen wè Talmon k ap jwe, k ap pèfòme. Talmon, se yon plezi pou m t ansanm. Tchòw, fè yon ti mouv bay moun yo pou moun yo ka wè kòman Talmon ap derape. Mwen alèz. Pa gen anyen Talmon cool. Yeah, Talmon cool. Se te Talmon, se te afè pa w zanmi w sou plato pa nou. Yon ti ribrik 15 minit lakay ou, tchòw n ap kwaze pou yon lòt okazyon ak yon lòt atis oubyen ak yon lòt pèsonaj piblik.